in Haiti right now? Fò m di w depi m monte prezidan, le 7 fevriye 2017 pou rive jodi an, nan diskou envestiti m mwen te di l, dayè se fraz sa m sot di talè a, la stabilité politique est le premier des biens publics. Demokrasi, li pèmèt ou gen pati de lopozisyon, pati o pouvwa. Men nan tout peyi sou latè, pa egzanp peyi pa w, demokrasi, moun ki nan opozisyon yo, yo konstwi, yo kritike, ki pou pèmèt, lè se yo ki sou pouvwa, pou yo kapab dirije. Men pwotestasyon ke w wè ki gen nan lari Pòtoprens yo, se pa jodi a, 16 fevriye 2021 an yo kòmanse. Nou pran dè milye de manifestasyon deja pandan 4 an. Jodi an, a chak fwa ke yon prezidan tankou m pale de chanjman, e m konnen ke mo sa ou konn sa sa vle di pou ou, ou menm kòm ameriken, chanjman pa janm fasil. E lè nou pran desizyon pou n chanje jan moun te konn jere leta an Ayiti, li bay pwoblèm. Nan nivo elektrisite pa egzanp, m kwè ke w okouran. Ou konnen ki refòm k ap fèt nan sektè enèji an Ayiti. Ki valè lòbi ke mesye dam sa yo genyen nan dans toutes les grandes capitales du monde entier. Ou konnen yo. Men nou menm nou pran desizyon paske moun sa yo k ap gade la, ou pale de fèt. Kanaval se yon fèt tradisyonèl, se yon fèt nasyonal ki fèt chak ane. Jodi an, nou deside fè kanaval la nan Pòdepè. Pòdepè, vil ou ye jodi an la, se yon vil ki oubliye depi lè nou endepandan an 1804 pou rive jodi an. Nou pran desizyon jodi an pou lemond antye mete kamera l menm jan ak kamera pa w jodi an sou vil sa a. Nou pran desizyon pou ke lemond antye mete kamera yo sou vil sa a paske se la vil de pè, se la vil de la tolerans e se sa ke nou bezwen jodi a. Se pou sa jodi an nou mennen gwo festivite sa la. Pwotestasyon w ap pale yo, se nòmal paske nou nan demokrasi. Se nòmal aske gen moun ki pa dakò ak nou. Men nou menm nou klè, sa n ap fè jodi an pou peyi an, apre katran n ap goumen avèk yon seri de oligak kòwonpi, de moun ki deside kenbe peyi sa a, kenbe Leta ke m ap dirije a, yo pran l an otaj. Mwen menm mwen deside jodi a m retire Leta anba grif yo. Sa vle di se de tig ki met Leta anba grif yo, mwen menm kòm yon chasè jodi a, mwen retire tig sa yo e m ap fè l. E m ap di w sa devan kamera lemond antye, peyi sa p ap janm tounen nan sa ankò. Nou p ap janm gen de oligak kòwonpi ki konprann ke Ayiti se pou yo l ye. Ayiti se pou moun sa yo ou wè a la. Ayiti se pou mwen ak pitit mwen. Ayiti se pou jounalis sa ou wè la ak pitit yo. Ayiti pa ka pou 5 moun, pou 6 moun, pou 10 moun. Moun sa yo, mwen mande yo, nan non pèp sa a, m mande yo yon brek. E se brek sa a yo pa vle ban mwen l, m ap tape yo sou men yo pou yo bay li. Paske se lalwa k ban m dwa fè sa, pou m di yo apati de jodi a peyi a gen yon prezidan, yon prezidan k di non. E non moun ki pa vle tande, m ap fè w tande. Paske yo tout pale kreyòl, yo konprann kreyòl. Pèp la di l bouke. Li bouke avèk yon kategori moun, pran egzanp, pwodui petwolye avèk ou. Depi 50 an, gon moun ki nan pwodui petwolye, li rele m nan telefòn. Lè yon nèg gen telefòn yon prezidan, ou konn sa sa vle di? Pou l di m prezidan, bagay la ap fèt depi 50 an konsa. Sa vle di depi 50 an, nèg yo achte gaz la nan yon pri X, yo vin vann li nan yon pri Y. Pandan n ap pale jodi an, Ozetazini, genyen yon endis pri k rele Platts. Se SP Global, se li menm ki bay endis pri sa a sou mache bousye ameriken an. Ayiti se yon peyi ki konsome 42 milyon galon de gaz pa mwa. Sa vle di Ayiti elijib pou endis pri sa a. E poutan, endis pri sa a ke Ayiti elijib pou li a, li pa janm jwenn li. Paske y achte nan Platts la, lè yo vini isit, kòm Ayiti se yon peyi ki nan Karayib la, yo vann gaz la bay Leta ayisyen nan yon endis pri ki rele Caribbean Posting. Diferansyèl pri a konn anviwon 1 dola. Ann fè yon ti egzèsis. Miltipliye 1 dola pa 42 milyon galon, sa fè pa mwa moun sa yo konn fè 42 milyon dola chak mwa sou do moun sa yo. Peyi a pa gen wout, li pa gen elektrisite, li pa gen lopital, li pa gen lekòl pou timoun ale. Peyi a debwaze, nou bezwen rebwaze l. Peyi a pa gen baraj irigasyon pou konstwi epi lajan ki ta sipoze fè sa yo, y al nan pòch yon minorite ki yo menm deside se yo k deside pou peyi a, se yo k di sa Ayisyen. Nou p ap pale dafè ideyoloji politik. Moun k ap pale avè w la la a se yon kapitalis li ye. Sa vle di m se yon antreprenè. Men m se yon antreprenè ki konnen ke lè m fè biznis, mwen la pou m peye taks, mwen la pou m respekte sa lalwa di. Pwofi a, se de li m viv. Men jodi an Ayiti gen yon kategori de moun, yo di w ke yo naje dans des eaux troublées. Se lè peyi a enstab, se nan enstabilite politik, se la yo fè kòb yo. Mentnan jodi an nou menm n ap travay pou n kite peyi a bay moun k ap vin pou dirije l la, yon stabilite politik ki pèmèt Ayiti nou reve pou pitit nou a pitit pitit nou an nou jwenn li. Prezidan Jovenel Moïse pou volim travay ki rete pou fèt nan peyi a e patikilyèman nan depatman Nòdwès lan, èske w panse pandan rèstan manda w la w ap gentan fin egzekite tout travay sa yo a 100 pou 100? Mwen kwè ke fòk gon prezidan ki te kòmanse, pa vre? Se pou sa nou di ke nou bezwen on pwojè sou 25 an k ap vini pou peyi a. Ke se opozisyon ki vin pran pouvwa, ke se pati mwen sot ladann ki pran pouvwa, nou bezwen on antant pou 25 an k ap vini. Se pou sa lè m tande anpil moun pale de dyalòg, mwen m dyalòg la, m di fò l fran, fò l sensè. Paske sa nou bezwen pou 25 an k ap vini an, ou sot di l. Ann pran egzanp nou Nòdwès. Pou soti Gonayiv pou rive nan ba Nòdwès, gen yon wout entèdepatmantal. Ou pase pa Ans Wouj pou rive Bonmadopolis, oubyen Mawouj, oubyen Jan Rabèl. Men n ap pale pou wout sa yo sèlman, n ap pale de dè santèn de kilomèt de wout. Lè w soti Jan Rabèl pou vin Pòdepè, sa fè w 43 kilomèt wout. Lè w soti Pòdepè pou w rive Kafou Jòf, ou fè 79 kilomèt. Pou w soti Pòdepè pou w ale Kap Ayisyen, an pasan pa Ansafolè, ou fè 103 kilomèt. On sèl gouvènman p ap ka fè gentan fè sa. Men mwen menm, mwen kwè ke nan yon plan global sou 25 ane k ap vini, nou antann nou ansanm pou n di ke Leta jodi a, fò nou fè yon konbit ansanm pou n ka mete l o sèvis popilasyon an. Lè sa a, ou sot di l, tout travay sa yo ap fèt. Menm jan nou pran desizyon pou n elektrifye de Ansafolè rive jiska Basen Ble, e answit pou n entèkonekte 4 komin ba Nòdwès yo. M vle pale de Bonbadopolis, Bèdeyèn, Mòn Sen Nikola, Jan Rabèl avèk rezo elektrik. Tou sa yo, m ap kòmanse yo. Men se pa ke n ap fini yo. Nou konnen ke gen moun pou afè kouran an, m klè, m bezwen di pèp la sa, nan m ap kòmanse, nou p ap fini yo, kouran an pa ladan l. Kouran an, n ap fini. Wout Kafou Jòf la, n ap fini l. Nou vle klè ak sa. Men tout lòt travay sa yo ke n ap pale a, pa egzanp, Mòn Chen n ap fè kounye a, n ap fini l. Men tout lòt wout sa yo ke n ap pale a, fòk nan liv ke n ap kite pou pwochen, pou nouvèl administrasyon an, pou li menm pou l ka kontinye travay. E se pou sa m di ke dyalòg la, fò se yon dyalòg sensè, fò se yon dyalòg fran pou l ye, pou nou yonn pa dèyè se retire kò w, ban m mete pa m, men se yon dyalòg ki pou pèmèt nou mete Leta a o sèvis popilasyon an. E se yon Leta sèvitè, se li jodi an nou bezwen konstwi e se pou sa ou wè m sot bay jounalis etranje a repons sa a, fò n gen kapasite sa a pou n goumen avèk yon kategori de moun nan oligachi a. M pa di tout non, se trè enpòtan. Gen de moun nan sektè prive a ki kòrèk, ki bon. Pa egzanp, kanaval sa k fèt la a, kouman l fè fèt? Se sektè prive ki ede komite kanaval la. Gen moun ki bon. M pa di se yo tout. Men nou genyen de kowonpi, de oligak kowonpi nan peyi a. Se pou nou korije yo ki pou pèmèt pou nou mete Leta o sèvis popilasyon an. Prezidan, ki asirans ke. Bon, mesaj pou m voye, m ta renmen yo voye bay popilasyon an. Tout moun k ap gade m, k ap tande m la konn sa yo rele kole zepòl. Kole zepòl, se lè m met zepòl pa m konsa avèk Sabine. Epi nou konnen nou gon kote n ka ale ansanm. Kole zepòl sa vle di konbit. Kole zepòl sa vle di solidarite. Kole zepòl sa vle di viv ansanm. Se kole zepòl sa ki fè jodi a n ap reyalize kanaval sa. Se li m mande pou tout frè m, sè m ki nan lopozisyon politik yo, an nou kole zepòl pou nou retire peyi a nan sa li ye. E kouman nou ka fè l? Jan petèt m sot pale de dyalòg, se lè nou met tèt nou ansanm, nou jwenn yon vrè wout pou n mete peyi a sou wout chanjman ak devlopman tout bon vre. Prezidan, nou konnen ke peyi a nan sitiyasyon ki difisil, men ki asirans, ki asirans ke popilasyon ka genyen sou fezabilite tout ansanm de pwojè sa yo? Bon, fò m di w ke se yon trè bèl kesyon. Fezabilite pwojè yo, nou wè ke se pa jodi a peyi a li nan difikilte. Depi moun wè 6, 7 jiyè 2018. Men mwen m ka di nou, depi lè m te pran desizyon fè bidjè a, pou m te mete ekipman nan bidjè a, mwen nan difikilte. Mwen nan difikilte depi mwa me 2017. Se lè sa m te pran desizyon sa a. Dayè, ou menm kòm jounalis, ou sonje bidjè a, se te yon bidjè kriminèl. Se te adjektif sa a, se sa yo te bay bidjè a. Bidjè kriminèl sa a, se li menm ki fè boulva sa a la jodi a la. Ekipman n t achte nan bidjè kriminèl la. Ekipman k nan bidjè kriminèl la, se yo menm k ap fè wout Kafou Jòf Ansafolè a. Ekipman bidjè kriminèl la, se yo k fè tout travay ki fèt nan Grandans, nan Nò, nan Nòdwès, nan Nòdès, nan tout depatman peyi a. Se pou m di w ke se pa jodi a peyi a li ap konnen sa l ap konnen an, men sa pa anpeche travay yo kontinye fèt. Paske lè gon gwoup moun ki deside di bon, chak jou yo gon pwogram de manifestasyon k ap fèt chak jou, nou menm, estrateji pa nou, nou kontinye travay paske moun sa yo, yo bezwen travay la. Moun k ap viv nan aryè peyi a, se ke nou p ap kanpe. Pwojè sa ou wè m sot di a, m pran elektrisite a pa egzanp. Dayè, ou wè avèk sa m ye sou mwen. Sa fè twazyèm jou gra, m avèk mayo Elektrisite Dayiti, m avèk kepi Elektrisite Dayiti. E m pwofite okazyon an pou m di anplwaye nan Elektrisite Dayiti yo, de direktè jeneral la jiska dènye moun nan, moun ki touche pi piti kòb la, m ap di nou ke m fyè de nou. Se pou sa nou wè nan kanaval sa m pran desizyon 3 jou gra m pase l avèk EDH sou mwen. Se pou m di ke jodi an, elektrifikasyon peyi a ke tout moun te konsidere kòm yon mirak pa egzanp, n ap fè l. Peyi a ap elektrifye. Poukisa? Se paske pandan gon gwoup moun ki deside pou yo kraze, pou yo brize, nou menm n ap konstwi. M ban nou garanti, ou menm ki sot poze m kesyon an, 11 mwa k rete a, se 11 mwa elektrisite, konstitisyon, eleksyon ke l ye. Paske se la n pwale. E fòk se la n dwe ale, e nou p ap kanpe, se la n pwale. Vwala, telespektatè, telespektatè. Being at Carnival right now and celebrating with all of these people, is that the message that you want to send to the capital, the people that are suffering? We met a young man named Ronald Dufresne. He was killed. He was killed. His family is grieving today. He was killed on Sunday in the recent protests. And you're here celebrating. Is that the message that you want to send to his family right now, that you're not in the capital taking care of what needs to be done? Men èske, m ta renmen pou konprann, èske ou konprann ke Pòtoprens pa gen kanaval kounye a? Gen kanaval Pòtoprens kounye a tou. Sa vle di m ta renmen pou verifye, pou wè si Pòtoprens pa gen kanaval la jodi a. Ok? Sa vle di otomatikman ou verifye ou wè Pòtoprens pa gen kanaval, m ta ka reponn ou pou m di w ke fanmi sa yo ke w di a, ke pitit yo ap mouri an, m ta renmen pou verifye sa. Paske mwen menm kòm prezidan, m se premye moun ki la pou pwoteje lavi, pou pwoteje fanmi yo, pou pwoteje tout moun. E se sa m fè depi lè m monte prezidan pou rive jodi an. Men sa pa anpeche nivo de banditis ke peyi an ap konnen an, ke nou menm n ap travay avèk polis nasyonal la ke m voye, m pwofite voye yon gwo kout chapo pou li, n ap travay pou nou mete sekirite ak lapè nan peyi a. Paske pa gen peyi sou latè ki ka fè pwogrè san sekirite ak lapè. Sa vle di an prensip, mwen vle ou menm kòm jounalis, lè gen de analiz ke ou menm w ap fè yo, an nou fè yo sou lè fè. Paske pandan m ap pale avè w la la, gen kanaval Pòdepè, gen kanaval Pòtoprens, gen kanaval dan le sid, gen dan le nò, gen dan le nòdès, gen dan la Grandans, gen dan le sidès. Se pou ta nan Plato Santral, gen kanaval tout kote anndan peyi a. Paske kanaval se pa prezidan Jovenel ki vin fè l. Men kanaval se yon fèt nasyonal. Yon prezidan pa gen kapasite sa pou ta menm di pou bloke kanaval ann Ayiti. Mèsi anpil. Joyeux carnaval 2021. Mèsi. Vwala, telespektatè, telespektatris Televizyon Nasyonal Dayiti, nou sot pase yon bon ti tan avèk prezidan repiblik lan.